Jan m wè a la, se pou prizon w ap travay wi. Ah ti pitit, m di w se pa bouda w m t ap manyen. Kòm m wè w se yon bèl ti pitit, m t ap prese pou m ka rele w, m manke tonbe, men m vin frape avè w. Ah ou manke tonbe, ou vin beze mouda m. Zanmi m pa ale, rete gade l jiska lafen. Pandan w ap distrè w, w ap voye strès ale. Pa bliye note tout leson moral k ap itil ou, w ap bezwen demen si Dye vle. Kounye a m kòmanse gen lisans nan Pòtoprens. M gen lisans Pòtoprens lan. Kounye a ton Nònò kòmanse moutre m vil la. Bon, m pa gen fanm. M pral chèche gad kote m jwenn ak yon ti gengenn. Fò m jwenn yon ti gengenn pou m ka degaje m. Kèt! Mesye oo! Konsa bagay bon. Apa kaka nò rete bout wi. A mesye ou wè sa? Li pa gen bon sant li bout konsa. Men lòt la menm ki gen vye, ki gen sant santi bon an, li ka pi gou ke sa wi. Lòt la pa, lòt la gen yon vye sant wi. Lòt la santi bon men li gou. M poko goute l non. Men kaka zòrèy la se konsa li gou. Lòt la ka gen bon gou. Bon, fò m fon ti mache pi devan pou m gade kote m, kote l ka ye avè m. Alo manman. Kijan w ye? Mwen anfòm wi, kijan tout bagay ye? Ou pa bezwen enkyete w de mwen, n ap fè tout sa ki posib. Dakò manman? Bizou man. Je t'aime. N a pale pita. Nan lavi sa a, chak moun gen yon istwa pou yo rakonte. Majeste, yon jèn gason ki t ap viv avèk yon gran frè l, paran yo te pati, kite Ayiti, yo te ale lakay Tonton Sam, yo t al chèche lavi miyò. De jèn gason sa yo, paran yo ki te lòtbò te kòmanse ap voye men ba yo. Rive yon tan, papa ak manman yo pèdi lavi yo nan yon tèrib aksidan. Ebyen, de jèn gason sa yo t ap viv ansanm. Paran yo te reyalize yon ti kay, li te kite l pou de jèn gason sa yo. Gran frè a ki t ap travay te kòmanse bay ti frè a move jan. E ti frè a menm te degaje l, mete kò l deyò, jwenn yon vye motosiklèt kòmanse fè taksi. Men, gran frè a li menm te wè sa pa t ase. Li te vle pran tout sa paran te gen pou kont li, t ale lakay ougan. Pete de je ti frè a. E lè fini, li bwote ti frè a. Bwote l al lage l yon kote, kote pèsòn moun pa gen kontwòl e nouvèl ti frè a. Ti frè a menm ap kouri moute, kouri desann, li pa gen a ki ale, a ki reponn. Ou kwè se sa desten pote pou li? Humm, on jou l ap jou. Tout sa ki rive w te ekri nan desten w. Men pwovèb la di tou. L'homme propose, mais Dieu dispose. Anyen p ap rive o aza, anyen p ap fèt pa yon mirak. Dieu est tout contrôle. Oh, gade yon bèl ti pitit. Ti pitit. Oh, mesye, pa manyen bouda m. Pa manyen m t ap manyen dèyè w non ti pitit. Se prese m prese, m wè w m ap rele w epi m manke tonbe. Men m vin frape sou ou, se pa manyen m t ap manyen w non. An ou manke tonbe, ou vin beze mouda m. Pitit, m di w se pa bouda w m t ap manyen. Kòm m wè w se yon bèl ti pitit, m t ap prese pou m ka rele w, m manke tonbe, men m vin frape avè w. Kòman w rele? Kòman w rele? Kote w abite nan zòn nan? Nan zòn nan m abite wi. Ou te vle di yon bagay? Wi, jis m s on moun, m s on sitwayen nan zòn nan, m s on notab. Ay di, ou wè tout bagay bò isi sa yo, se mwen ki responsab yo. Si yon moun bezwen yon ti kal tè pou y achte la, pou y fè yon santyèm ka, yon santyèm tè pou y fè yon ti kay, se bò kote m yo vini. A vle di, m se yon notab zòn nan, m jis m te bezwen konn kote w rete. Kòman w rele silvouplè? Tamara. Oh! Gade yon bèl ti non, yon bèl ti non, ou gen pitit an. Oh, gade kòman l ri bèl. Mesye, oh, ti pitit ou bèl wi. Men kote w prale konsa menm? M wè w fre, ou klere tankou se je solèy la wi. Yon mon kach m pral pran pi devan la, manman m voye pou nou. Mon kach la menm piti fi m? Mon kach mesye. Non, ou di m mon kach men m pa konnen, fòk ou ka moutre m ni kisa k mon kach la. Mon kach yo voye lajan pou ou. Woy! Rete, rete, rete! Kòmsi lè yo voye lajan, kòman yo voye? M konn tande yo konn ap di yon sèten de transfè konsa, men m poko konn sa k mon kach la. Yo ale kay yon ajan, yo mete kòb sou yon nimewo telefòn ke ou genyen. Ah! Mwen m konnen lontan e bagay yon bagay sèten de transfè k konn genyen. Ah! Yo voye lajan sou telefòn tou, yon bagay mon kach. Ah bon, lòt semèn m genlè pral pale a ti pitit mwen yo pou yo gad si yo va voye yon bagay. M gon ti gason m ki lòtbò, m genlè m ap rele epi li ka voye yon ti bagay pou mwen, paske m bezwen konn bagay yo, m bezwen konn sa k mon kach la. M wè w se yon bèl timoun nan zòn nan, m ta renmen fè yon ti zanmi avè w, m ta renmen gen nimewo telefòn ou pou nou ka pale. Ki jan de zanmi? Ay di zanmi ou konnen. M bezwen kèk ti zanmi lè m lakay la pou lave ti rad mwen pou mwen, fè ti manje. Pou ay pran ti dlo pou mwen. O! Tonton, s on timoun mwen ye wi. Kisa w ap di m konsa? Jou a m nan la, 14 an m genyen wi, s on timoun mwen ye wi. Okontrè, se timoun sa yo m ap chache, timoun 12, 13, 14, 15 an. Se timoun 18 an, se timoun sa yo k nan laj mwen, se yo m ap chèche. Jan m wè a la, se pou prizon w ap travay wi. Si lapolis ap fè travay yo, ou ta sipoze pran anpil kout baton. Paske ou di m, se timoun 13, 14 an ou bezwen. Ou genlè pa li lafèy. Polisye yo menm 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 menm, se sa se yo fè deyò. Se ti pit, se timoun wole tankou yo bezwen. Bon, gon lòt bagay ankò k rele w dyaspora. Depi w wè yo vini, granmoun nan te mèt ap trennen, se timoun tankou w y ap chèche pou yo fonksyone avè yo, bon mwen menm, sa vle di kòmsi m pa dyaspora men e kòmsi m t on dyaspora paske m chaje vye byen, m vye vye bèt andeyò, e kounye a m vin nan Pòtoprens kòmsi se mwen k mèt Pòtoprens lan. Bon, ou di m ou se timoun, sa vle di ou vle di m depi w vin sou tè a, ou poko fè anyen ditou? Ou pa janm konn sa k rele bagay fè jwèt ti gason a tifi? Ou menm tonton se granmoun ou ye, sa w bezwen konn nan bagay konsa? Bon, ou wè si w aksepte m, w aksepte avè m kòm ti mennaj ou, pou m mennaj ou, lòt semèn, m ap voye w al viv Nouyòk. Sa k Nouyòk la? Menm non an pa ka pwononse byen, w a voye m pati. Ey granmoun chache wont tande. M ap pale avè w ou fè m wont, ou pa menm konn kiyès m ye. Epi mesye o, e konnen li pa konnen wi. Tan mwen menm mesye, tonnè kraze m, m konnen nan tan m pa t jwe. Nèg pa manyen anyen frèt non mesye. Sa nan menm mesye. Gade, m t ap fè lòt semèn m t ap fè ti bouda l fè tik, tok ti bouda w fè tik, tok tonnè kraze m mesye! Tonnè kraze m. Gen lè m a rankontre avè l ankò. Fò m jwenn ak ti pitit sa o. Ti pitit la bèl, li enterese m. Bonswa oubyen bonjou, sa pral depann de kilè wap gade videyo sa. Nou eskize nou byen ba devan tout super fan ke nou te bay randevou jodi an, ke pwodiksyon an tap an dirèk pou l te fè yon ti chita pale avèk chak grenn fan li yo. M konnen ke gen fan ki enpasyan, Yo ta renmen konnen egzakteman kisa ki nan sipriz la. Ou mèt pasyante pou dimanch si Dye ve. N ap fè kè w kontan. Sipriz la pa pou tout fan. Li la egzakteman pou fan ki ranpli kritè yo, ki like, ki abòne, ki pataje, ki kòmante. N ap jwenn tout enfòmasyon sa yo. Ou menm ki poko gade videyo, fè sa. Ki poko ni like, ni abòne, ni pataje, fè sa pou w kapab pami lis moun dimanch si Dye ve k ap resevwa sipriz yo. Dimanch si Dye ve depi l fè 2 zè, pa enkyete w. Balanse telefòn nan, mete w an dirèk avèk nou, epi nou menm n ap ba w sa ki revyen w de dwa tout fwa w ranpli kritè yo. Mèsi! Se te la direksyon NDC Officiel Prods. A dimanche si Dye ve.